Kòmsi, kisa? Wi, w ap fè yon videyo. Monchè, ban m di w. Men rezon ki koz, alò se konsa yo rele m isi, dyaspora, rasta la rezelva. Men rezon ki fè m pwal Ayiti. Lè m te Ayiti, m panse m t ap mal viv. Pandansetan mwen vin nan yon peyi etranje, se peyi etranje a ki fè m wè Ayiti mwen t ap byen viv. Kòman voulez-vous pou nan yon peyi etranje, ou gen 20 mwa, ou pral gen 20 mwa, pou w ap travay san papye? Menm lè mwen menm dyaspora, majorite Ayisyen di m vin isi avèk dyab, paske depi m vini la rezèlva, Se la m toujou ap travay, menm lè te gen 1000 moun la vle pa vle yo bezwen moun pou travay e dyaspora y ap pran. Men jounen jodi a yon kote yo te pase lòd pou m pa t antre paske m t ap travay avèk yon blan. M te mete blan an cho jounen jodi a la m demontre blan an. M ap viv nan boul figi l yon kote moun pa mache a pye. Jounen jodi an se la m ap dòmi. M rele sa gras Bondye. Gon bagay ki rele w fredite nan peyi sa a. Ann atann nou antre Ayiti m vin isi gwo. M vin mèg, m vin isi wouj, m vin nwa. E tandiske Ayiti, swadizan m tande Ayiti ki se yon peyi ki pa bon, bon mwen menm Chili fè m wè Ayiti bon wi. That's it. Bon, ban m di w sa nan. Misye ap fè m ri. Tèt chaje, tèt chaje, tèt chaje. Bon, kilè w prale Ayiti la menm? Monchè, 2 30 la m sipoze vole paske yo gentan voye papye pou mwen. Mezanmi! Bon. Alò, dyaspora Chili yo, e dyaspora, e dyaspora, meyè dyaspora, dyaspora nimewo 1 an k ap pale la. Depi n di la rezèlva, rasta. La rezèlva. Bon, ki leson w tire nan Chili menm? Ki leson w tire nan Chili? Bon, leson m tire nan Chili, e m tou voye sa bay Ayisyen ki te anvi antre nan Chili yo. Mwen menm, si se te mwen menm ki te voye tèt mwen Chili ak lajan pa m, ala isi m te tiye tèt mwen deja nan Chili. Sitou lè w leve le maten, 5 è di maten pou w ap pontye pou w al chache travay. Vle pa vle, te mèt gen nèj fò w al pran lari a, kòman w pral fè peye kay la? Ou fin peye yon kay jodi a la demen l bout sou ou. W ap travay 25 dola, yon kòb ki evalye a 25 dola ameriken pa jou, 20 mil pèso, dèfwa 15 mil pèso. W ap peye yon kay 100 mil pèso. E gon bagay ki rele w Ayiti ki se viris lan, depi w pa voye ba yo se yon pwoblèm. Kòman voulez-vous pou Ayiti? Se pa nan moman ou pral peye bil, ou pral peye kay, pou di m ou gen 100 mil pèso nan men w, ou pa gen yon moun ki chè avè w, pou w chwazi voye yon 20 dola ba li. Mwen menm paske lè m te Ayiti, mwen m di w rezon sa k fè mwen menm voye kòb Ayiti. Paske m t ap viv Ayiti, malgre m t ap travay nan edh, m t ap touche 15 mil goud. M gon sè m Etazini, chak samdi m voye 30 dola ameriken. Paske m konnen Ayiti bagay yo pa tèlman bon. E 30 dola nan Chili e pa lajan li ye non. E 30 dola nan Chili e pa lajan. Ann an bon pwoblèm mwen nan Chili, w ap travay 20 mil pèso, tout sa w ap achte an mil. On koka kola 1000, on sigarèt 1000, on ti bidon lwil 1000, on sachè diri 1000. Kilè w ap on bagay nan Chili? Ann antann nou, mwen menm nan Chili, si m pa t anvi, si m pa t chwazi viv an rasta manfouben, madanm mwen Ayiti mwen t ap ka voye kòb pou li. Madanm mwen koute m 2500 dola le mwa. Ak on peyi 20 000 pèso. Madanm mwen koute m 2500 dola le mwa. Men, genlè w anvi chòv wi, genlè madanm nan ap fè w chòv tou wi menn. Non, m p ap chòv. M p ap chòv. Se. Èske madanm nan w pa sispèk kòmsi li ka fè ti kèk ti tèks ba w pandan w pa la? Bon, e Letènèl l ap bay glwa. Alò m pa konnen, lè fi ap bay Letènèl glwa, ou gen plis chans. Egal, si l t ap fè 3, si l t ap fè, m gen 20 mwa isi, si l t ap fè 20 mil taye Ayiti, piske se Letènèl l ap bay glwa, li ka fè yon mil taye. Bon, konsa gen dwa pa taye. Paske l di m, m t ap fè 5 an Chili, lè m vin isi a dan pou m dekole bòbòt sa, paske l pa p bay ladan l. Li p ap bay ladan l. Ayy! Monchè ou bon wi diaspora ou bon wi. Monchè lè w rive Ayiti, wa di moun yo monchè sa yo te panse, sa w te panse a e pa sa. Mwen m ap voye yon konsèy pou Ayisyen, kòm antre Chili pa fasil ankò. Lontan Chili, se tankou moun k ap sot lakay ou di bon m ap met valiz, m ap mete bèk mwen nan do m. M pral bò katedral, m pral Salomon, m pral achte. Alò sou prezidan pase a, sou prezidan Piñera la, bagay yo pa fasil. Gen Ayisyen k vann, m konnen gon Ayisyen k vann 3 moto pou chanm kay pou l vin Chili. Jounen jodi a, m kwaze avèk Ayisyen sa k ap dòmi sou Plaza de Armas. Li pa gen kòb pou l peye kay. Gen Ayisyen k pran eskont, sitou fanm ayisyèn yo, ki pran eskont nan bank pou yo vin Chili. y ap travay 300 pèsonn. Papye koupe, bay rezen, bagay mwen pi rayi, bagay jaden. Ay mwen menm depi m vin isi, se konstwi m vin konstwi mwen. La Rezèlva se baz mwen, se la m travay, men jounen jodi a la m abite. Mwen menm, si m di yon moun, m pral Ayiti, pou w pa ka travay, se manti. Dyaspora toujou travay. Men estrikti Chili yo ban m pwoblèm anpil. Kisa w ka di de Piñera, de gouvènman Piñera a menm? Bon. Piñera son chilyen, misye rasis, misye gen pwoblèm avèk Ayisyen. Men mwen menm mwen son moun ki trè reyalis. Afè espanyòl la son pwoblèm. Nan sans sa m bay Chili yon 10. Kòman voulez-vous, ou pa konn kòman yo di papa an espanyòl, epi ou bezwen travay. Apa w tou di l e papa yo di an espanyòl? Non, alò m t aprann ni a lekòl mi padre. Men isi m tande yo di papa. Alò yon egzanp, si ke ou pa konn pale espanyòl, w ap. Isit se chileno yo pale, yo pa pale espanyòl papa. Si ke ou pa pale espanyòl w ap travay avèk yon blan. Ou mete travay moun nan an reta. Pa egzanp mwen menm isi se konstriksyon sèlman m fè. Yo di w, yo di bouwèt kale dri a. Ou pran. Kòman l rele? Kale dri a. Ou menm ou pran mato, yo di mato matiyo. An antann nou bouwèt la la, mato a byen lwen. Pou kouri al pran mato a, ou va met travay Chili an reta. Yo di w nan Chili e sèl Ayisyen ki pa pale espanyòl. Sa se verite. E lè yo poze w kesyon yo mande w Ki kote w rete? Kisa w ap di menm? A donde vivir? A donde vivir? Tankou maten an, m abite yon kote, m ap chaje telefòn mwen nan kabinelo, lè yo di m konsa, a donde vivir? Yo vivir la cage, m di no, se yon Ayisyen ki vin pale pou li. Sa vle di, bò isi a twò gwo zòn pou Ayisyen ta rete. Ou konprann? Monchè, bagay Chili sa tèt chaje, mwen prale, mwen gen de rezon, de rezon pou m prale. E m prale, papye m siyen yo mande pou m tounen nan 9 an. Menm nan 9 fwa 9, 81. Menm nan 81 an m ap tounen. Antouka nou kontan dyaspora pou n fè ti videyo sa. Ki dènye mo w ap voye bay tout Ayisyen k ap viv Chili e tout Ayisyen k ap tann ou Ayiti la? Men Ayisyen k ap viv Chili yo, Ayisyen, Ayisyèn k ap viv Chili yo, si n panse Chili gen yon demen miyò, nou chire. Gon avyon gratis yo mete la. Mwen menm ki toujou ap travay m deside ale, nou menm nou pa ale, li di l ap dire 8 mwa. Aprè 8 mwa, si nou pou sila k pa gen papye w, sa kout pye w pral pran nou wi. Nou p ap ka al mande travay. 1, Premyèman, nou p ap ka al mande travay. Dezyèmman, yo pral mande nou papye, lè nou pa ka jwenn li, di m kisa nou pral fè. Gade, menm lè yo di yo va depòte nou, nou depòte, e nou menm ki depòte tèt nou, yo fè nou depòte tèt nou wi. Kòman nou depòte tèt nou? Ou p ap travay, si w p ap travay kòman w pral fè peye kay? Èske w ka al dòmi nan lari nan peyi fredi sa? Kounye a la ou pral mande pou w ale, kote w pral jwenn 1200 dola ameriken pou w achte yon papye? E pou w achte yon biyè davyon pou w ale? Li pa vann 1200 dola, li pi chè menn. Ou konprann? Non, 1200 dola li te mwa pase. Lè Feldò te ale a la, 1200 dola li achte tikè. Pou bò tikè a? Pou bò tikè a, ale. Malgre li gen kanè, 1200 dola. Ou konprann? Rezon, epi Ayisyen k ap viv nan peyi Dayiti, peyi etranje pa richès, peyi Dayiti pa syèl la. Aprann viv nan peyi nou, renmen peyi nou, paske peyi etranje pa dous. Peyi etranje pa dous. Mwen menm se Chili, gen de mizè, malgre m Ayiti m te konn ap travay 500 goud pa jou, nan Chili m ap travay prè de 450 goud, 450 dola pa jou, ke valè a kòb ayisyen an, anverite, m wè kòb m te konn travay nan Ayiti a, li pi gwo kòb pase kòb Chili a. Paske mizè pa dous. Nan Chili ou malad moun pa konnen w. Moun pa konn moun. On moun pap fè w kado 5 kòb nan pòch li, on moun pap ba w moso manje. Paske tout moun se lavi yo vin bouske. Moun nan gen madanm, li gen pitit Ayiti, li gen tout bagay Ayiti. Gon bagay ki rele transfè Ayiti. Bon mwen menm mwen Chili la, m ap peye kay Ayiti, m ap peye kay nan Chili. Madanm mwen koute m plis ke 1250 dola. Ah, sa m di la, madanm mwen koute m plis ke 2500 dola pa mwa. E m ap achte sesi, m ap achte sela pou li, pou l manje sèlman. Madanm ou pa fè biznis? Paske mwen renmen madanm mwen anpil. Menm lè madanm mwen t ap fè biznis, si m ta wè madanm mwen t ap manyen 5000 dola chak mwa, l t ap pi bon pou mwen. Paske mwen, mwen renmen lè madanm mwen fre, mwen renmen lè madanm mwen gen kòb nan pòch li. Pi mal si l ap fre ou pa la menm, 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 w ap pran kou nèt ale pran kòb. Non, madanm mwen se Letènèl l ap bay glwa. E pou moun k ap bay Letènèl non. Madanm mwen se Letènèl l ap bay glwa, li pa nan bagay sa. Antouka nou di w mèsi dyaspora. E ki mesaj w ap voye bay gouvènman an ki pral resevwa tout imigran sa yo pral voye ba li a menm? Men, mesaj m ta voye bay gouvènman ayisyen an, e Ayisyen k ap kite Chili pou y al Ayiti a, Ayiti wi, se pa pou vòlè, se pa pou zak, se pou mizè ki koz yo pwale. Bon, m ta renmen yo ankadre Ayisyen sa yo, pa lage yo Ayiti, de bwa balanse, paske nou menm k ap kite Chili pou n al Ayiti, se pa paske nou konnen Ayiti gon bagay non, men gon bagay ki di w lakay se lakay, ke w pase mizè kay vwazen an pito w pase mizè lakay ou. Paske ke w al dòmi sou yon kabann 5000 dola, demen maten y ap fout ou atè pito w dòmi sou yon moso katon k ka fè w dizè pa w. Yeah. Ok, nou di w mèsi dyaspora, nou swete w bon vwayaj deja, epi nou swete w enjoy, byen enjoy ou Ayiti, paske lakay se lakay. Enben mèsi davans, e m di tout Ayisyen nan Chili, yo renmen dyaspora anpil. Depi ke yo pa wè dyaspora tèt cho cho, m se youn nan Ayisyen nan Chili ki pi popilè. Depi w di La Reserva ou di Rasta, mwen rele non mwen se Romel, pèsonn pa konn kòman m rele. Wi, se vre. Dyaspora, La Reserva, Rasta. Wi, se vre. Paske m se youn nan nèg nan Chili. Animatè La Reserva. Bon moun poko janm konn koulè cheve m, si l nwa, si l wouj, si l ble, si l vè. Ebyen fon ti ouvè cheve a non. Non, cheve sa li pral ouvè Ayiti, paske cheve sa pap janm ouvè. Ou konprann cheve sa? Non, fon ti retire bonè a pou nou wè li. Non, cheve sa pap ka ouvè nan Chili. M gen lenpresyon si yon Ayisyen nan Chili. Men yo pap resevwa w nan avyon an jan w ye a non. Si yon Ayisyen nan Chili wè cheve sa, monchè anverite, m genlè pap ka al Ayiti. Non men fò yo koupe cheve a. Ou pa ka fè cheve a 22 mwa Chili, ou pa fè l pou al Ayiti. Cheve sa pral koupe Ayiti. Ou pat sot Ayiti konsa non baz. Cheve sa pral koupe Ayiti. Non men fò retire l pou moutre nou. Non cheve sa, pa gon Ayisyen nan Chili kap ka wè cheve sa. Ok mèsi dyaspora.